Byenveni sou chanèl sa ki se Frè Luckson Jacques. Nou avèk fanmi an, e madanm nou, pitit nou. E jodi a se yon gran jou pou nou ki se 29 mas 2024, vandredi sen. Alò nou chita ansanm avèk fanmi an pou nou pale yon ti kal de Jezi Kris. Ebyen, antan nou pral pale konsa la, la lè w ap voye je nan videyo a, ou wè kote ke n ap priye, ok, n ap fè yon priyè e pou nou kapab e pale de Jezi Kris, paske jodi a se yon gran jou kote ke yo te arete Jezi. Ebyen, se konsa. Ebyen, antan ke nou fin lapriyè epi e n ap ouvri avèk nou nan Mak e chapitre 14 la, atravè de vèsè 32, e pou nou kapab e fè ti pale de Jezi Kris. Ebyen, antan Jezi Kris te nan jaden Jestemane a. Ok? Alò, se konsa ke nou pral pale ansanm avèk ou. Nan Mak chapitre 14, vèsè 32, se kote ke mesye yo ta pral arete Jezi a. Ok? Men la, se Jezi Kris ki pral lapriyè. Apre sa, yo rive yon kote yo rele Jestemane. Jezi di disip li yo, Chita la, mwen pral lapriyè pi devan. Li pran Pyè, Jak ak Jan avèk li. Lamenm, li santi yon frison nan rèl do l ak yon kè sere ki pran li. Li di yo, Mwen gen lapenn anpil, mwen santi se mouri m ap mouri. Mwen santi se mouri mwen pral mouri. Rete la, pa kite dòmi pran nou. Ebyen, se konsa Jezikri ap pale ansanm avèk disip yo, paske li santi soufrans yo e pral pote l ale. Li santi yon frison ki vle fè l mouri, paske kwa a devan l, gode soufrans lan devan l, paske fòk li sibi yo, fòk li kòmanse e pran e ansanm avèk tout pwoblèm. Se rezon sa ki fè ke Jezikri te vini pou l kapab mouri pou peche nou yo, la yo anfas li. Li ale yon ti kras pi devan. Li lage kò l fas atè, li lapriyè, li mande si se te posib pou l pa ta bezwen soufri tout soufrans sa a. Li t ap di, O Papa mwen, nanpwen anyen ou pa kapab fè. Tanpri souple, wete gode soufrans sa a devan je mwen. Men, fè sa ou menm ou vle a, pa fè. Mezanmi, se rezon ki fè ke Jezi Kris santi l pa byen, paske l ap di, O Papa, wete soufrans sa a devan je mwen. Men malerezman, se pou sa Jezi Kris te vini. Gode soufrans lan, fòk li te bwè li. Men li te di Papa, si sa posib, men l konnen sa pa posib paske se pou sa l te vini. Men li te di, se pa sa m vle a, men se sa w vle a, men se sa Bondye te vle pou Jezi Kris. Se li menm vrèman vre ki pou fèt. Lè Jezi Kris tounen, se sa Bib la fè nou konnen, li tounen bò kot disip li yo, li jwenn yo toule twa ap dòmi. Li di e Pyè konsa, Simon, w ap dòmi? Ou pa ta kapab rete je klè menm yon ti moman? Pa dòmi, tande! Lapriyè fò pou nou pa tonbe anba tantasyon. Lespri nou byen dispoze, men se kò nou ki fèb. Li kite yo ankò, li al fè menm lapriyè a. Apre sa, li retounen, li jwenn yo ap dòmi ankò paske yo pa ta kapab kenbe je yo louvri. Yo pa ta konn sa pou yo te reponn li. Lè l tounen twazyèm fwa a, li di yo, N ap dòmi toujou? N ap poze kò nou toujou? Sa ase! Koulye a, lè a rive. Men yo pral lage moun Bondye voye nan lachè a nan men mechan yo. Leve non! Ann ale! Men moun k ap trayi m nan ap vini. Lè sa a, li pale de Jida te nan mitan mechan yo ki t ap vini pou yo kapab al pran Jezi, pou yo kapab al kloure l, pou yo kapab al maltrete l, pou yo kapab al touye Jezi pou mwen menm, pou ou menm, pou nou tout la. Jezi t ap pale toujou lè Jida, disip li yo, vin rive. Te gen yon bann moun ki te gen nepe a yo avèk li. Se chèf prèt yo ak direktè lalwa yo voye yo avèk li. Jida, nonm ki t ap trayi Jezi a, te gen dizon ak yo pou l ba yo yon siyal. Li te di yo, Moun n a wè m bo a, se li menm n ap chèche a. Mete sou li, mennen li ale, pa kite l chape. Se konsa Jida te bay mesye yo yon siy, moun nou wè m bo a, se li menm ki Jezi a, paske tout disip yo te sanble Jezi, yo pa t kapab dekouvri kiyès pami yo. Ebyen, Jida te bay siy nan. Jida te bay siy nan, mezanmi. Ebyen, rive Jida rive, pwoche bò kot Jezi, li di li Mèt, epi li bo li. Menm lè a, moun yo mete men sou Jezi, yo arete li. Youn nan disip yo rale nepe l, li frape domestik gran prèt la, li koupe yon zòrèy li. Wè, men toulèjou li koupe zòrèy li. Jezi pran, lè l koupe zòrèy li a, ebyen Jezi Kris li menm, mezanmi, li te pa goumen avèk nepe a. Mete nepe w nan fouwo, ou konprann? Paske batay la pa fèt avèk zam, ak nepe, ak baton, tande. Ey, ebyen, Jezi Kris te pran mòso zòrèy l, paske Labib fè nou konnen se te zòrèy Makis ke l te koupe a. Men kote ke nou li la a pa mansyone li, men nou kapab jwenn li nan Matye, nan Lik, nou ka jwenn yo. Oke? Jezi pran lapawòl, li di yo, Nou vin dèyè m ak nepe ak baton, tankou si m te yon ansasen. Men toulèjou mwen te la nan mitan nou, ap pale nan tanp lan. Lè sa a, nou pa t janm arete mwen. Men, tou sa pase konsa pou sa ki ekri a ka rive vre. Lè sa a, tout disip yo kite l, yo pran kouri. Te gen yon jèn gason ki t ap swiv Jezi, li te gen yon dra ase sou li. Yo mete men sou misye, men li lage dra a, li chape nan men yo toutouni. Yo mennen Jezi kay gran prèt la, se la tout chèf fanmi yo ak direktè lalwa yo te reyini. Pyè t ap swiv Jezi yon ti jan lwen lwen. Li antre jouk nan fon lakou kay gran prèt la. Avèk gad yo bò dife a, li t ap chofe kò li. Chèf prèt yo ak tout manm gran konsèy jwif yo chèche yon manti pou yo te fè sou Jezi, pou yo te kondane l, jwenn anyen menm. Anpil moun te vin fè pawòl yo pa t dakò. Lè sa a, moun leve kanpe, yo fè manti sa a sou li. Nou te tande l di, M a kraze tanp moun te fè a, epi Nan 3 jou m a bati yon lòt tanp moun pa ka fè. Menm sou pwen sa a, yo pa t dakò. Lè Jezi ap pale de tanp lan, men li t ap pale de pwòp li ke yo gen pou yo kraze, yo gen pou yo touye, men apre 3 jou, l ap resisite, epi e se tèlman, epi se vre, se sa, apre 3 jou, Jezi resisite. Sa a, gran prèt la leve nan mitan asanble, li poze Jezi kesyon, li di l konsa, Ou pa reponn anyen, kisa mesye yo ap di sou ou konsa? Jezi pa louvri bouch li reponn anyen. Gran prèt la kesyone Li mande l, Èske se ou ki Kris la, Pitit Bondye ki lwanj lan? Jezi reponn li, Wi, se mwen menm. Nou gen pou nou wè m, mwen moun Bondye voye nan lachè a, sou bò dwat Bondye ki gen pouvwa a. Mwen tou ap vini anwo nyaj yo nan syèl la. Lè sa a, gad ki te sou li a, li di, Sa mwen ankò fè? Wè li? Se li menm menm, se moun Bondye voye a. Epi li di yon jou n ap wè l chita bò dwat Bondye ki gen pouvwa a. Wè l? Yon lè wè l ap vini sou nyaj yo, sa se lè Jezikri gen pou l retounen an wi, nan syèl la. Mal sou Bondye, sa nou di nan sa? Koupab. Yo di li merite lanmò. Kèk krache sou li. Yo bouche pran ba l kout pwen. Lè fini, yo di, Si ou konnen, di nou ki moun k ap fè ou sa a. Menm gad yo pran bay Jezi souflèt. Yo kòmanse ap maltrete Jezi. Li pou mwen ou menm. Se pou lè yo pran Jezi Kris la, e Labib fè nou konnen ke li t ap swiv li de lwen, li te, e yo te di l apre 3 fwa w ap nye m ke menm li kriye. Paske li pa ta kwè ke sa avèk Jezi konsa pou l ta vin nye Jezi. Nou rete la avèk ou, ke Bondye beni w, ke Bondye pwoteje w. Amèn, amèn, amèn.